Bonjour, bonswa tout moun. Se Haiti Culture ki antre lakay ou. Timoun mwen pote yon zen pou nou. Patricia ak Natacha. Aprè zen an, m pral danse pou nou. Nou pral sezi wè m k ap danse. M pral danse pou nou. Aprè sa, m ap mande nou abòne. Voye zanmi nou al abòne pou mwen. Lè nou abòne avè m, nou fè m kontan. Lè konsa nou vibre tout mwen menm. Lè nou abòne avè m, apre sa pou nou ka jwenn plis videyo. Avèk plis zen, m pral chache zen pou m pote pou nou. Mwen p ap rete, m ap kite nou gad zen an. Kite m di w. Mwen gen 20 tan. Mwen gen 20 tan legliz ap sèvi Bondye. 20 konbyen tan m ap sèvi Bondye, m ap pran levanjil anba ministè pastè Emile Etienne. Mwen gen 26, m fè 24 an nan legliz la, m kite legliz la. Apèn m ap retounen. M te nan tout afè m. Natacha pa janm di l s on sen. M pa t nan madivin, m ap pale kreyòl. M pa t nan lesbyèn, m poko janm gon fanm ki di m li renmen m, ni m manyen yon fanm. M pa t nan mache kouche, fè krèy, fè lòt seri de bagay. Men kite m di w, tout lòt, depi gen zen m ladan. M nan bal, m tout lajounen m nan bal, m nan disip, m ap monte desann. M jwe loto, m jwe bòlèt, m jwe kach twi. Gade, m te nan tout afè. Se sèl sa m di w yo m bat la. Jezi! Fè gras a mwen menm paske l sonje lè m te legliz la m pa t on delekan. M pa t on chyen, on delekan k ap mache di betiz joure legliz la non 3901 Nòdwès dezyèm avni mande. Y ap di w sè Tacha, m ap mache chèche je moun, pye moun pou m wè si gon bagay ki manke pou m kouri pran w pou m mennen w achte l oubyen pou m ba w kòb la nan anvlòp. Mezanmi sè m beni m non sè m. Mezanmi bon poukisa w pa vle beni m paske w son pechadò m ye a bon priye pou mwen non pou m kite sè m epi m met anvlòp la nan men w. M nan katye lakay mwen pou 27 an. Se lè si w bezwen konnen se yon moun bon moun fè yon semèn avè l. 27 an. M pa gon vwazinaj ki ka di men m te derespekte oubyen m te tande gon bri hey ban m joure w pou di Natacha te parèt m may fè depite chapo jamè. Ou wè ti bout chanm sa a? Lè m te nan master bedroom nan, se li ki kay mwen, se tankou se yon efijensi, se la m manje, la m fè tout afè m. Se menm jan konsa m fè pou sa. Detanzantan m ap clean li. Vye boutèy mwen m mete nan kwen m, vye afè m pou m fè pwomosyon m. Kon m chanje studio a pou lòt bò, tout ap trennen. Lè sa chanm mwen ap lib. Nan katye a la pa gon grenn vwazinaj ki ka di pitit Natacha a te al lakay yon moun te fè yon bagay oubyen polis te frape pòt mwen. North Miami Beach Police oubyen detektif entèl m vin pran Jeffrey. Jamè. Polis frape pòt mwen pandan pitit mwen malad. Ou ka jije m pou sa. Maladi pa tonbe sou pye bwa, se sou kretyen vivan l tonbe. Li fè depresyon, depresyon vin ba l, li vin fè. Kòman rele bagay la menm? Non an wi, m bliye non an wi. Fitskofonya. Se lè w gon depresyon pwofon se sa l fè. Mwen poko janm pou 27 an nan katye a te gon vwazinaj m te joure avè l. Mwen toujou rete nan limit mwen. Yo gen mari yo, se madanm nan k zanmi m. E sesi di, yo ka vini enfòme nan katye m. Mwen renmen Bondye. Lè m kite legliz, m rankontre a bout payen m nan lari. M rankontre avèk bout payen m nan lari. M chwazi pou m pa al legliz la, m lage, m jwe bòlèt mwen, m jwe kach m. Depi Maria ban m boul yo, Maria bon nan boul. Jan w wè Guerda ap bay boul yo, kisa m pa ka temwaye la? E nan jenès m t ale, e nan pwostitiye m t ale. Bon, m di w se boul yo depi yo tonbe. Pafwa tou m konn dòmi konsa. Ou konn ou fèk kite legliz, satan bezwen pran w. Epi m wè nimewo ekri. A, m jwe. M chwazi nan moman an la. Ane pase m di m ap retounen. M di m ap retounen. M ap di m ap retounen. Wi, maladi pou yonn jodi, maladi pou yonn demen. Epi gade, pandan m di m ap retounen legliz. Se lè sa m jwenn cash wi. M konn rete konsa epi yo di m TV 4 22. Epi yon lòt ti moman bim 4 22 m fè 30 40 mil dola. Men kòman m fè kòb mwen. M pa janm rive nan yon moman afè m pa bon pou m mande moun. Sa poko janm fèt. Kèlkeswa moun ki di w li an di l manti. M poko janm a la mandyasite. M poko janm m pa gen kay. M poko janm ap tann moun pou peye limyè, pou peye telefòn. Manti! Sa poko janm fèt pou Jemo. Jodi fèt mwen, jodi lavèy jou fèt mwen an, m vle temwaye ba w. De jou an jou m ap antre legliz, m ap retounen a pat tòti. M di se wout sa m ap fè. Ou gen dwa, m gen dwa rete ankò, m fè 2 semèn m pa ale. Epi m di m ap ale. Epi pandan m di m ap prale. On lè m ka pa ale ankò m ale. Men anvan pastè m anlve. De tanzantan m ap wè l nan dòmi ke m p ap di. Epi m deside de tanzantan kounye a m ap chita. M di m ap chita. Pandan m di m ap chita epi m ap retire. M ap retire. M di, gen de lè m jete, m pa di m pa jete kachte m non, m fèk ap tounen. Ou pa te ka jije m, ou pa Jezi. Depi yo di m 6 34 m ap jwe, paske se pa kouche m al kouche. M ap jwe 6 34. M pral nan TV a, m ap di mete l pou mwen pou 60 dola. Paske m p ap bezwen ou repwoche m. M p ap bezwen ou di ou te ban m manje. M ap prale, m ap mete 6 34 la, m ap jwe. Guess what? Bondye beni m. Jounen jodi a m gen 3 account sou non m. Bondye beni m. Nan pwomosyon sèlman Bondye beni m. Bondye mete anpil gran zuzu nan arebò tab la. Bondye ban m 2 avoka. Yon gran fanm avoka, avoka pèp la k ap fè imigrasyon. Natacha m kanpe avè w m ap ede w nan studio a. Bondye ban m Chill International. Bondye ban m Let's Go Green. Bon Let's Go Green nan son boul benediksyon. Li parèt nan kay la, li di non, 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 non. Li di pa gen gason nan kay sa. Epi li di rele mari w pou mwen. Epi li di men sa m ap fè, men sa m ap fè, men sa m ap fè. Depi jou a se wè m wè. Gen de lè, gen ti monnen l mande m nan, m di enben gen lè kòb mendèv la sèlman li mande m. Se wè m wè Bondye ap fè travay pou mwen. Jiskaske m di, m kanpe m al kot legliz mwen an, m di m pral sow a seed. M pral plante yon semans. Paske nan labib, fò aprann bay. Ban m ba w sekrè. Kenpòt sa w bezwen fè. Chèche, oh, oh, kalite bèl live sa pou gon grenn moun ki bay Toto fache, sa vle di menm moun nan pa konn sa l ap fè a. Sa m ap pran san pou m al gade l, pou m bloke l. Paske sa malad. Wi, sa malad. Epi m ale, pandan m di m ap sow a seed, m ekri yon chèk. 5000 dola. M parèt m di men m ap plante yon semans. M di, m plante semans sa paske pastè m bezwen yon lòt kay. M di kay la twò piti. Guess what? Lè m pral, lè m fin antre nan kay la, m ap montre w li. M p ap montre tout kay la non. Kote m ap fè live la, e li moun ap wè a salon an, petèt si m ap pase monte desann. Bondye beni m, li fè l a yon trè bèl kay nan vil Miami an. An adventure. Kite m di w. Metye Jezi se fè mirak. M ap temwaye ba w pou w konnen ke lè w bay Bondye, se pòt ki louvri pou ou. Pandan m nan Monet m ap fè kòb. E tout moun ki nan Monet konnen pozisyon m nan Monet. Yes, yo konnen. M pa bezwen konnen w te zanmi m, ou te ènmi m, ou konnen pozisyon m. Ke m nan sizyèm pozisyon ki kalifye pou yon Kadilak ke m genyen. Lè m gade premye chèk m touche le 15, m ap temwaye ba w pou pa lè w wè w pa ka beni pou m moutre w kijan pou beni. Gade, mwen menm se yon paj enstriktiv m gen, m la m vin ede w. M te lage resi yo wi, se moun ki fè m kouri lage yo wi. M te moutre nou resi yo, 10400, 10600, 13800, chak 15 m touche yon lo kòb. 100 kote chak vandredi m touche. Si nou vle m ka fon ti lage l ankò pou nou lave zye nou. Konbyen kòb m touche vandredi a? 1772 dola. M travay, m ap travay, sosyal m ap travay. Leta konnen m ap travay pou monnen. Lè m premye touche nan monnen 10392 dola and 38 cents. M fè, ah! E pa se tout bon konpayi an bon? M di, Seyè, m pral ba w kòb sa. Offrande d'amour à l'Éternel. Aprann sa, se yon jwif ki te ban m sekrè sa. Oh, anrichi pastè a plen vant li, ap fè gado. Ap fè gado. Men tout resi chèk mwen yo la. Men tout resi chèk m touche la. Men yo la. Ap fè gado. Paske mwen menm, Natacha ba gason, m bay gason, m bay Jezi, m bay pitit mwen, m bay moun ki alantou m, m bay timoun, m bay granmoun, m bay tout moun. Se pou sèl mwen. Tout moun jwenn. Depi w ap bay, w ap jwenn benediksyon. M rele legliz la. M di m pral legliz la, m fè l konsa. Epi m kanpe m di, premye komisyon mwen jwenn, mwen fè nan Monet, m ap bay li nan legliz mwen an. Mesye m avè l la fè, oh! Se 10300, m di wi m ap bay 10385 and 15 cents nan legliz la. M ap temwaye ba w pou w konnen lè w bay. Gen benediksyon ladan l. Timoun, Bondye la temwen e m konnen gen kèk moun legliz la k ka di si e manti m bay. Christina ka di si e manti. Christina Felix ka di sa. Li te legliz la lè sa. Christina toujou legliz chak dimanch. Mwen kontwole kòb la. M pran l an kach. M pa menm bay chèk pou yo pa pèdi tan. M pran 10385 dola and 15 cents epi m di pase m lage l devan lotèl la. M di me sa se premye ofrann damou m pou ane a. Depi jou a Bondye ap beni. Depi jou a se konsa m wè o nò, o sid, a lès e a lwès. Benediksyon fè yon vag tout kote lajan ap vini. Kite m di w pa gen pèsonn ki ka bloke tou benediksyon m. Paske m peye dim pou sa m gen la yo, tout biznis mwen yo. Ou wè m montre w ka, m poko al pran sa enpe nan storage la, nan website la ki fini jodi a, m pral fè w monte ladan, m pral ba w li, m pral prezante w mesye website la, ki konn fè website byen. Se yon Ayisyen ameriken li ye, se yon moun dwat li ye. Ou pral wè bagay ki nan website mwen an. E m gen poko mete toujou. Otomatikman! M jwenn m jwenn Jean Jean ki gen yon dilè. Li gen yon dezyèm l ap ouvri Natacha. Me pwomosyon. Jean Jean siyen kòb mwen. Li voye 1000 dola nan zèl ban mwen. Ban m montre w li, m p ap ba w manti. M pa foulay. M di Jean Jean w ap ban m 3000 dola. Li di Natacha, bon m gen yon kote m bay. M gon kote m bay 2800 dola m pa janm jwenn anyen nan yon jou m gentan gen 6 moun ki kontakte m kite m di w se la valeur qui connaît la valeur d'une valeur et qui met en valeur une valeur men li m prale nan cash app Jean Jean li voye 1000 dola ban m m pral montre w cash app mwen moun k ap peye m k ap achte k ap bagay se yon bagay ekstraòdinè ale wè pou semèn sa. Mesi gade men tout moun ki banm kob pou nan cash app selman 2000 2500 2400 2900 3000 gade li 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 ale ale pou semèn nan selman li banm 1000 dola map moutre w lè w bay Bondye baw yon temwayaj wi map baw la. 10 000 dola m te bay la, premye 10 000 dola m te bay an janvye, le 15 m touche l, le 10, m kouri kon moun fou on vandredi m al bay. Pastè a menm, se yon lòt pastè ki sitèlman dwat ki pa vòlò, li rele m nan telefòn, ou si se sa w t ap fè Tacha? M di atchi! Wi pas, wi, wi, homme de Dieu. Ah! M te mit on anj sou latè. Sa se frè a m di w la ki sot ban m kòb sa. Janjan ban m 1000 dola, m di epi ban m 3000. E pa vre? Se tande m tande l rele m. Li gon open house la, m oblije al ladan l wi, m al ba l on shout out. Natacha, m ap tann ou, fè vit, fè vit. Janjan Otosèl. Li ban m 2000 dola, sa fè 3000 dola. Vous parlez, je travaille. Business account, 2000 dola. For advertising. E mesye a gen bèl machin. Mesye a se machin pou malere l vann. M pral ale talè a kote l la. M ap tann mesye website mwen Cliff. Si w ap tande m, m ap tann ou lakay la, vini rapid. M pral prezante w website mwen. Menm lè m mete boutèy yo nan website, m vle moun rele m pou di m sa w gen. Paske m jis mete l men m pa kwè ladan l. M kwè pou rele m pou nou fè evalyasyon sa w gen an, epi pou nou fè. Ki vle di semèn mwen gentan kòmanse byen akoz de la bénédiction de Dieu. Nenpòt biznis ke w ap fè, nenpòt sa w ap antreprann, nenpòt biznis ke, pandan se tan valiz mwen pa janm pa gen kòb. Valiz mwen pa janm pa gen kòb. Sa pi piti fò l on 2000 dola. Nenpòt biznis ke w ap fè, nenpòt biznis ke w ap antreprann, pa janm bliye retire 10 pousan. Pa fè sa. Pa janm bliye fè sa. Se Jezi ki anrichi. Se Jezi ki leve moun. Moun pa ka kraze w. Sa moun di pa ka fè yo kraze w. Letènèl di nan Sòm 46 vèsè 11, li di, Arete! Li peze sou li, wi. Li di, Arete! Et sachez que je suis Dieu. Il dit, je, pronom personnel, domine sur les nations et sur la terre. Epi li di, L'Éternel des armées est avec vous. Avèk ou menm. Li di, le Dieu de Jacob est pour vous une haute retraite. Se sa k fè m chante sa nan albòm mwen an. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations. Je domine sur la terre. L'Éternel des armées est avec nous. Le Dieu de Jacob est pour nous une haute retraite. Yn album evanjelik single album map mete a Rutshelle Rutshelle m te mande Rutshelle pou banm yon kout men l dim wi m gen Youden Delphin ki chante nan Alabanza yon bann gwo atis ki antoure m paske nan monn evanjelik la mwen gen moun ki konnen m kap kanpe avèm nan album nan Dieu est pour nous un refuge et un appui, un secours qui ne manque jamais dans la détresse. C'est pourquoi nous sommes sans crainte quand la terre est bouleversée et que les montagnes chancellent au cœur des mers. Arrêtez et sachez que je suis Dieu. Je domine sur les nations. Je domine sur la terre. Gen vwa. M ka chante, m konn chante. Se sèl moun ki ka bare m, se Jezi. Pa bare m! Kon di pastè Dòdò, pa bare m, ou pa ka bare m. Ou pa ka etenn flach. Van pa konn etenn flach. Non. Lapli pa ka tiye yon flach. Ou mèt te gen siklòn, ou pral a flach la, flach la ap rete klere konsa. Paske lè Letènèl di l avè w, pa gen moun ki ka koz, ki ka defèt, pa gen kenn defèt ki ka avè w. Lè se moman pa w, se moman pa w k ap briye. Letènèl di, c'est à toi. Gade, toute arme qui forgée contre toi sera sans effet. M gon moun m ap pale avè l la. M gon moun m ap pale avè l la. Gon lòt chante wi, k ap nan albòm nan. Ou pran pòz ou ka ale pou kò w. Ou pran pòz ou ka fè l pou kò w. Se sa k fè lotrejou, pandan m ap fè entèvyou a Ti Djo, Ti Djo di yon bagay ki fò. Bon, mwen si e pa moun yo vini. Paske m gon ekip moun k ap vin la. O wi, e yo menm. Non, men Jovè, men yo la. M lòt kote ankò. Maten, midi, swa. Moun sa yo vann yon krèm afriken. Krèm nan ba w kase vant ou, m poko pale de li non. Men m ap di w enpe. Yes! Hello! Je suis là. Venez donc. Yo vann yon krèm afriken. Mwen menm se konsa m ye. Tout tan m poko sèvi yon bagay, m poko pale de li. Krèm nan ranmase e kase vant nan YouTube, yo konn gen 10 000 moun k ap gade. Epi Jezi voye yo sou mwen tou bònman. Yo gon bagay yo fè pou i bò bout, i bò dèyè tou bònman. Ban m 2 mwa pou m kòmanse sèvi avè l pandan m ap fè pwomosyon pou yo. Epi m pral montre w before and after. E m ap fè pwomosyon pou yo tou. Pwomosyon sou pwomosyon. Toujou di nou sa m pa gen zanmi. Si Natacha te zanmi m, m t ap rele l nan telefòn m di l sa m panse. Natacha pa yon zanmi pou mwen. Èske Natacha konn vin lakay mwen? Èske m konn al lakay Natacha? Non. Natacha pa yon zanmi pou mwen. Nan kisa m ap osi.